Hey mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a la nou nan tounaj fen pèsekisyon. Wap gade la menm si tout moun yo pa la. Hey, set up! Ban mwen tete w! Ban mwen tete w! Ok, e n ap pran madan Pas k ap esplike ti kal kòman pakou yo konn ye e kòman feyton an ap dewoule la oubyen ap fini la. E n ap tounen man Pas. Bondye beni nou, Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa chak moun ki pral gade videyo sa. E jodi a mwen vin di nou kijan ke m te santi m nan feyton pèsekisyon depi an kòmansman. Nan kòmansman li pat janm dous, li te toujou pa dous, li te toujou amè. Men, met nan tèt ou fòk ou gen pasyans nan tout sa w ap fè. Sa vle di, gen moman l fasil, gen moman l difisil. Gen pafwa nou al jwe nan raje, se jis pou nou kapab evite bri, nou al jwe nan raje. Men, si m di nou timoun, sa ke m pase nan feyton pèsekisyon, si yon moun pa vrèman kretyèn, ou pap jwe l. Paske gen bagay w ap jwenn ladan l ke ki pa dous. Gen pafwa w ale, ou fwape, ou choke, anfen. Men nan finisman, se bagay malè. Ou wè pou jodi an la, nou nan yon raje, n ap pase tout pakou yo pou nou wè kòman nou te kapab jwenn yon espas pou nou jwe. Nou wè se nan rivyè, Pa gen kay menm, pa gen anyen menm. Yon kote ki egzile. Se yon kote egzile ki pa gen okenn kay. Sa vle di, yon kote ki pran egzil, ki pran egzil. Sa vle di, jodi a pou m kapab di nou, nan finisman pèsekisyon jodi a, bagay la pa dous. Bagay la pa dous e m vle ba nou yon bon bagay, se jis pou nou satisfè ak sa n ap gade a. Ok. Bondye beni. M gen yon kesyon pou ou an pasan fanm ale. Kesyon sa m gen pou ou lontan. Èske lè Gougoulou t ap antre ba lò t ap di ay ti pye antre, èske se tout bon? Bon, li t ap antre l tout bon. Woy! Tout bon? Wi, paske e lè ke li ap antre l, li pa t pran l pa fas, li te pran l pa dèyè. Ay! Men li t ap antre tout bon, li t ap di ay ti pye antre. Men èske ti pyè ki t ap antre vre? Non, se Gougoulou. Chwal la. Gougoulou. Gougoulou. Oubyen ok. Paske yo toujou di moun ki sèvi bagay sa yo, yo rele yo chwal. Men nan Jezi Kris yo pa rele moun nan chwal, yo rele pitit mwen. Pitit mwen an Jezi Kris. Ok. Anben, moun yo kontan wè w wi. M kontan wè nou tou. E kisa w ap ba yo nan la grande tribulation? La grande tribulation, m pral met talan nan mwen, m pral mete fanm sou mwen pou m ba nou la grande tribulation jan l dwe ye a. Anben ok. Moun yo te kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè nou. Bye bye. Esther, salye moun yo non. Sa w ap di yo? Retire men w nan bouch ou salye moun yo. Hola. Hola, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Ah, Esther pa ka pale kreyòl. Moun yo e pa fòt mwen. N ale labou. Bonswa tout fanatik Team Lakay. Mwen kontan wè nou jodi a. Epi m ap di nou toujou abòne. Epi voye zanmi nou a pataje, fanmi nou. E m ap Ey. Ou bliye sa w pral di. Ok, sa w pral fè la menm nan epizòd sa la? M bay antre anndan gougoulou pou m fè e pa batize jodi a. Ah bon, tèt chaje. Men fanatik rete branche pou nou wè èske batèm nan pa fèt jodi a vre. M gen pantalon blan. On pantalon blan m pa bezwen. Na yon sou ou wi. Bondye beni tout fanatik. Fò nou fè pansman. Fò nou rele nou Beyoncé. Maestro Evens, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E m di chak moun mèsi ki te toujou, tout fanatik mèsi ki te toujou la ansanm avèk nou, ki te toujou pataje, ki te toujou enterese pou yo gade nou nan pèsekisyon. Jodi an nou nan raje an, nou vin fè batèm Gougoulou avèk Daline Alcius e Sètòp. Jodi an nou bò rivyè an kote nou vin fè batèm nan. E se nan yon raje ke nou ye. Menm lè nou ta fè yon kout anmwe, nou pa p tande kenn moun ki vin pote nou sekou. Se sèl nou menm. E sèl Bondye k ka pote nou sekou kote nou ye a paske se nan raje nou ye. Kòman fen feyton ap dewoule la menm? Èske l ap move oubyen non? Anpil anpil. L ap move anpil. Tout fanatik yo rete branche epi n ap wè fen pèsekisyon kisa k gen ladan. E la grande tribulation kòman w pral jwe ladann la menm? Mezanmi la grande tribulation se wololoy. Menm jan nou te wè Sè Nayou nan pèsekisyon an m panse ke sè Nayou pral plis. plis elegant nan la grande tribulation. Ok, sa w ap di fanatik yo? E m te kontan ansanm avèk nou. Ke Bondye beni nou. Ok. Ha! Ay sou, kamera sou wi. Non. Salye tout fanatik. Kòman w fè pa men lè w mete ipo la, maestro? Ou wè lè w rale vizaj mwen m pa twò renmen l menm. Men tounen an m renmen konsa. Ok, ann ale, ann ale. Ok, e m ap salye tout moun nan non Jezi. Nou konnen deja depi nou wè vizaj sa nou gentan konnen se Setup. Bon, e Nayou m ap pale. Talè m kite sa. Nou pa fè sa, pa fè kòlè. Bon, e kòman m te santi m nan pèsekisyon an? Se te yon bagay ekstraòdinè e kounye a la nou rive nan faz pou n boukle chapit sa pou n kòmanse yon bagay nèf ki pral, m p ap di l pi move non, men ki pral move. Ou pa poze m kesyon non nèg. Non, pa kesyon m ap poze w non. Se de fen feyton an w ap pale wi. Kòman fen an ap dewoule, kòman la grande tribulation pral vini, kòman. Bon, jan moun yo ka wè l la, yo ka remake kote nou ye la se nan yon dezè. N ap frape. E ret fokis pou demen swa paske pou sa m wè k pral gen la, li p ap piti. Men èske w pa janm gen lafwa vrèman? Èske feyton an fini w p ap gen lafwa? Bon, m panse m ap gen lafwa wi. Bon, m pral batize monchè. Ah, mesye lafwa man. E fò w di yo m pral ranpli la talè. Ey! Gade, y ap tann ranpli a nan men w. Anben, ki mesaj ou gen pou moun yo la? Bon, men sa m ap di moun yo se rete tann la grande tribulation ki k ap vini la trè byento. Pa lache nou may paske n ap travay pou nou. Konsa tou nou menm fòk nou fè staff lan plezi tou. Ede nou pataje. Envite moun abòne ak chanèl la, se yonn nan fason ou ka ede nou. Mèsi. Ok. E anvan m montre nou, anvan m montre nou vizaj yon aktris la, m ap montre nou yon bagay. Konprann? Sa se sakrifis, konprann? Se pa tout moun k ap fè sakrifis sa a. E alò, efò sa n ap fè a, non sèlman pa pou nou satisfè tèt nou, men se pou nou satisfè nou menm fanatik k ap gade. Sa se aktris Darline e ki blese la, yon ki pran yon nan yon fil fè. Alò, anpil sakrifis. Dèfwa se pa sa k konn rive sèlman. Ou wè la, sa se yon ti bagay piti li ye. Sa se yon ti bagay piti e konn gen pi gwo deja k pase. Kounye a n ap montre nou vizaj aktris la, li menm l ap esplike nou kòman l santi l, kòman sa ye e kòman tout bagay konn ye dèfwa oubyen sa k nan pye l la la kòman sa ye. Bondye beni nou chak grenn fanatik kòman nou ye m espere nou anfòm pou mwen mwen trè byen gras a Dye menm si menm si m blese men m anfòm paske sakrifis la m te gentan pwomèt a chak grenn fanatik kap gade map toujou kontinye travay pou yo epi map di nou e nap travay pou n bay yon fen pèsekisyon ki vrèman estwòdinè epi tann la grande tribilasyon nap vini an gran jan. An granmoun. Yeah. Men Darline, kòman ou pral wè w nan, èske wòl ou te jwe nan pèsekisyon se menm wòl sa ou pral bay nan la grande tribulation? Kòman fanatik yo pral wè w nan la grande tribulation? Yap pran yon lòt Darline. Talè, talè mwen kamera te poze. N ap reprann. M gon kesyon m vle poze w wi Darline. Èske nan pèsekisyon jan moun yo wè lang ou long lan, èske se konsa li long vre? Non, lang mwen pa long vre. Se yon wòl yo ban m jwe, m oblije mete m nan po m pou m jwe wòl la jan yo mande l la, men se pa pou otan ke se yon moun konsa m ye, se yon moun ki renmen pale, non. M pa yon moun ki konsa. Nou pa bezwen tankou pè m paske nou pral di oh Darline renmen bay manti, bagay sa yo. Non, m oblije jwe wòl la jan yo mande m li an. Ok, men pa rapò de kòmantè m konn ap wè, èske ou poko jwenn fanatik nan lari ki menase w? Non. Paske m konn wè fanatik ki konn ap di lè yo wè w nan lari y ap bat ou oubyen y ap manke tiye w oubyen y ap fè w yon bagay kanmenm. Wi, yo toujou di sa wi, men m pa konn gen okenn fanatik lè mwen konn sa avè yo ki konn di ki konn di m move pawòl oubyen ki konn fè m anyen. Sèlman m raple m te rankontre youn yon lè, men se jis, ann di sa se te yon blag. Men ki akèy ou konn jwenn nan men yo? Yo toujou akeyi m byen, m pa konnen si sa yo ki konn fè kòmantè ki konn di y ap bat mwen. M pa konn èske m poko rankontre avè moun sa yo, men moun yo m rankontre avè yo toujou akeyi m byen, toujou pale avè m trè saj. Ah ok ok, men ki mesaj ou gen pou moun yo la? Mesaj mwen m gen pou moun yo, m ap di yo ret fokis. E ret fokis nan tout sa n ap fè paske vi a se konsa l ye. Menm si wè w pran echèk ladan l, w ap se kontinye swiv wout ou. Pa pa konti M ap di la maestro. Mwen pale, mwen pale, non pa pale. Fanatik yo, e live ou ye la, mwen pale. Yeah, m ap di nou kontinye travay paske menm si gen echèk, se kontinye travay, pa pè rekòmanse a zewo pou atenn objektif ou, pou atenn rèv ou, paske rèv ou, depi ou te gentan gen fikse, se bat pou toujou met sa an lamen, pou toujou reyisi chak grenn siksè, chak grenn rèv ou ta swete gen. Menm si ou wè ou pran echèk, toujou kontinye travay. Ok, mèsi. Ou p ap salye kèk moun la? Non, m p ap salye okenn moun. Sèlman m salye tout fanatik mwen an jeneral. Pa gen distenksyon. Ok, dakò. Se te yon plezi. Yeah. Hey, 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 kisa k gen la, kisa k gen la, kisa k gen la, kisa k gen la? Hey, hey! Sa se frè Gougoulou. Non, frè Fatra. Frè Fatra. Hey, Anzo. Frè Fatra. Ou gen kamera sou ou la, wi. Kote? Hola, fanatik. Bon, mwen de, wi. Non, sèl ki sou ou la. Sa k gen? Men w ap fè yon ti pale de fen feyton an. Ah, ok, de fen feyton an. Bon, la e fini, m batize, epi apre sa m fini. E lè w fin fini? Mwen lakay mwen. E lè w fin rive lakay ou? M chita m manje. Èske p ap gen lin de myèl oubyen jan w te di a? Sa te gentan fèt? Sèt ane m pa vle ban m anyen non. Kòman sa? Fò m di nou, fò m di nou bagay. Men pale avè nou non. Sa k pase? Oh! M konn Sèt di m konsa. L ap touye bon, m p ap di sa. M pa tout koze madanm mwen met nan lari. Si w pa prèt a fanm nan, w ka bay verite, men si w prèt a moun, w pa ka bay tout verite. Èske w vini vyèj vre? Bon. M pa konnen men. Bon, pou konprann anyen. Epi Sèt li pa t nan gason. Hein? Dwèt sa, li pa vle m fè anyen, dwèt m ba li sèlman. Ey, ey, twò gwo kreyòl la. Non la, wi, twò gwo. An men dwèt pa sa, lendèks, la linè e lolikilèz. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ok, men fon ti pale avèk moun yo pou nou ka kòmanse. Bon, antouka, mes amours, jan nou wè l lan, e se konsa sakrifis yo ye, malgre nou nan yon lye ke menm moun pa wè nou. Se sèl nou k wè tèt nou. Wi, jan w ap gade la. Sa di la, nenpòt sikonstans ki ta gen antre nou la, si pa gen sinyal ankò, nou tou ret la nèt pou tout lavi e pou letènite. Sa vle di, sakrifis yo anpil, m espere ke ou menm ki ap gade seri an, ke ou kontinye sipòte l, ke ou kontinye pataje l, ke ou kontinye envite zanmi w gade l. Menm si feyton pèsekisyon pran fen, gen lòt seri k ap vini toujou, toujou kontinye menm aktivite an, toujou menm, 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 menm cham nan sou chanèl lan. Nou p ap janm lage, n ap travay pou ou nèt ale. Jan w ka wè l lan, e se jodi an, se jou frè Fatra e sè Daline Alcius. E jodi a n ap batize pou nou retire, pou dyab la pa gen espwa sou nou ankò menm. Azi oparavan li te gen ti espwa paske li wè nou potko batize, li te panse yon lè kanmenm nou ka fè ti retou. Men depi nou vin gen so a, nou vin antre nan do nou, nou mouri ak Kris. Nou resisite ak Kris, pa gen bagay sa ankò menm. Dyab la mèt mouri, e ti espwa li sou nou. Alò sèl si l ap ban m lajan sèlman, men aprè sa, m pa wè kote m ap fè ankò. Men ok, pa gen pwoblèm. Men la grande tribilasyon, kòman l ap vini la? Oh, bagay malè nèt mèt la. E kounye a w pral jwenn gougoulou. Rèd rèd. Rèd rèd mèt la, se kounye a w pral jwenn gougoulou. Bon, avan m gad gougoulou, m sezi mèt la. Sa k pase? Oh, misye nève. Oh, ah bon, si m kòmanse bay yo gen moun ki p ap ka, yo p ap tann pou yo gad fim nan. Anben pa gen pwoblèm. Anben nou prale, rete branche tout fanatik. Rèd rèd, n ap vini, epi pataje. Epi envite zanmi w. Youn di lòt, demen swa. Final pèsekisyon. Sa nan final pèsekisyon m bezwen 6 ka moun, fò nou fè yon mirak gen si Dye vle. Wi. Deside fò nou fè yon mirak. Rete branche. Ey, mezanmi, jan gade la, menm si nou pa lòt moun yo, lòt moun yo pa la, e gen ti difikilte pou yo la, men nou prezan pou yo. E nou gen Esther la ki pa vle pale. Alò, li pa konn pale. Esther pa vle pale, alò nou pale pou Esther. Mwen renmen nou anpil. Rete branche. N ap vini an granmoun. Rèd, rèd. Aksyon nèg. Maestro m sou wi la. Hein talè Kalem ap di m bagay. Sa w di Kalem? Veye nan elo gaz pou pa di e te gazolin oubyen. Yo m gen kamera sou mwen nèg. Eh woy. On te gentan di m aksyon. Pale monchè. Ah Bondye beni nou kòman nou ye sa kap fèt. Jodi a n ap gade la nou wè se Maestro Evens e nan yon lòt fason nan yon lòt nivo nan yon lòt nivel. Alò e mwen vin di nou e fen pèsekisyon deja rive alò rete branche e pandan wap gade fen pèsekisyon pran ti chèz ou mete chita devan ekran epi pou kapab jwenn la grande tribulation kap vini ey kòman w te santi w kòman w te wèm nan feyton pèsekisyon ou menm ki te wèm yon fason kite kòmantè pou mwen epi map reponn nou epi pa bliye chanèl sa wap gade a gon ti mini seri ki sou li ki rele Pouki se mwen? Alò mwen pa vle gade l. Li chaje leson ladan l. Fè sa. Gade l pou nou silvouplè. W ap jwenn anpil leson. Alò mezanmi nou pa t vin pale de sa. Nou vin pale de feyton pèsekisyon ki pran fen. Anpil sakrifis, anpil grangou, anpil pale anpil, anpil kòman m te kapab di, imilyasyon, anpil desepsyon. Men Bondye toujou kanpe ansanm avèk nou e pou nou ba w feyton sa ke ou t ap gade a. Alò feyton pèsekisyon pran fen. Men se pa Team Lakay, se pa KLM Production ki pran fen, men se feyton an ki pran fen. Rete branche, gen bagay k ap vini toujou. Alò, pa t konnen si feyton pèsekisyon t ap rive sou ou konsa. Enben, menm jan an tou, rete branche pou w wè ki enpak feyton la grande tribulation pral fè sou ou. Alò, ou te wè pèsekisyon, ou wè jan w te mrane ladan l, jan ke ou jwenn bagay ladan l. Enben, se menm jan an tou, n ap fè efò pou nou ba w la grande tribulation an granmoun. Rete branche, pa bliye. Maestro Evens renmen nou.